Lapè Bondye avèk nou. Si w wè yo pwolonje Tps la se gras avèk Bondye. Si se pat Bondye, yo pa tap pwolonje tps la. E m pral montre w sa pou w ka konnen se Bondye ki pèmèt yo renouvle tps la. Depi mwad me, Bondye te revele m ke yo pral pwolonje tps la. Men se yon bagay ki pral fèt pa mirak. E 18 me, mwen te post sou Facebook online, kote ke mwen te bay pwofesi a, men sou yon fòm de lèt, kote ke chak lèt yo vle di yon bagay. E lè w ap gade, si w ap gade kounye a la, w ap wè sa se lè m te post sou Facebook la. Ou kapab wè sa. Kounye a la, ou wè lèt, ou wè l make pwofesi, ou wè lèt P, dezyèm lèt la ou wè T, epi ou wè egal W, G, H, Tps. Donk, kisa sa vle di? P a reprezante prezidan e T a reprezante Trump. Prezidan Trump. Egal la reprezante pwal pwolonje e W a, piske se prèske sa an anglè, will, G a vle di give, H la, Haitian tps. President Trump will give Haitian tps. President Trump will give Haitian tps. Donk, e nan menm jou a m te bay yon lòt mesaj ou kapab wè kote l di konsa, sou bòt sa an anglè, m ap tradui l pou tout moun ka konprann. Kote m te di ke Bondye gon bagay, gon mirak ke li pral fè pou kominote ayisyèn nan, nan Ozetazini. Men nou dwe priye, si nou pa priye, olye de viktwa, bagay yo ap pase mal pou nou. Olye pou yo ta pase byen, y ap pase mal. M te envite tout kretyen, tout moun nèt, pou yo te kapab priye. E nan legliz nou tou, e nou te fè pèp la priye. Nou te priye e nou te ankouraje e fidèl yo, espesyalman moun ki gen tps, pou yo pa fè tèt yo cho, pou yo pa kouri vòltije kenpòt kote, men et espwa yo nan men Bondye. Paske Bondye di kote w mete pye ou, li ba ou l kòm eritaj. Donk, pou 24 me, yo pwolonje e tps la pou 6 mwa, kote l t ap fini an janvye a. E anpil moun te panike, sa k voye kò yo Kanada, lòt kote. Donk, pou yo wè ès kòman yo kapab jere sitiyasyon an. E m te ankouraje pèp la pou kontinye priye, paske m konnen ke e fòk yo pwolonje l pou 18 mwa. Donk, nou wè sa k pase lendi a ki te 20 novanm, kote ke kounye a, ou ka, e yo deklare, ou kapab wè ke nòmalman Homeland Security e depatman, yo pwolonje tps la pou 18 mwa pou Ayisyen ki gen tps k ap fini jiyè e 2019. E nou wè de moun, pa egzanp, de congressmen, yo te mande avèk Trump administrasyon an pou ka pwolonje tps la. Si w ap gade, w ap wè pou yo ka pwolonje tps la pou Ayisyen pou 18 mwa. Donk, yo pwolonje li pou 18 mwa, e yo di apre 18 mwa, donk, yo p ap pwolonje l ankò. Donk, rezon k fè m fè videyo sa, se pou m montre w 6 mwa yo te pwolonje l la, se yon mirak ke l te ye. Yo pa t pwolonje l. 18 mwa yo pwolonje l la, se yon dezyèm mirak ke l ye. Donk, si nou kontinye priye, Bondye ka fè plis ke sa. M envite tout kretyen, m envite tout moun, priye pou tout konpatriyòt nou yo, tout Ayisyen ki Ozetazini, ki gen tps, ki pa konnen kisa yo pral fè apre ke 18 mwa a fini. But m ankouraje w, ou menm k ap sèvi Bondye, gen yon bagay, gen yon k ap sèvi Bondye. Mete espwa w nan Bondye, lapriyè. Paske nòmalman, kote w mete pye w, Bondye ba w l kòm eritaj. E piske l ba w eritaj, l ap fè yon bagay pou ou kanmenm. L ap fè yon bagay pou ou. E gen prèv sa. Pa egzanp, avan ou te bay tps, avan ou te premye bay tps, an 2000, oktòb 2009, m t ap preche yon semèn de revèy, epi nan dènye jou a, m envite de moun ki gen lèt depòtasyon pou yo vini avèk lèt yo pou nou priye, pou Bondye ka di yon mo. Gen moun ki te pèdi espwa, ki gen lèt depòtasyon, but yo pa t mennen li vin avèk lèt yo. Yon sèl fanmi te mennen lèt yo. M fè yo pase devan, men poze lèt yo la men, epi pandan m ap priye, Bondye revele m ke fanmi sa pral gen papye. Imajine yon moun ki sou depòtasyon, epi pou di moun nan, m di nou pa bezwen pè. Lòt ane si Dye vle, nou pral gen papye nan peyi a. E sa te chòk, anpil moun te sezi, paske yon moun se dosye, men Bondye konn fè wout. E dezyèm bagay ke Bondye te revele m, e m te di yo, m di yo, dèfwa pou yon sèl moun, Bondye konn fè gran bagay. Pou yon sèl pitit li Bondye konn fè gran bagay. E dèfwa Bondye konn lese yon bagay pase, e pa sa l ta vle. Li konn lese yon bagay pase e pou l kapab fè de bagay pou de moun. Donk, e tranbleman sa, an 2010, nou wè tranbleman de tè a pase, apre sa yo vin bay Ayisyen tps. Se pa ke Bondye te vle tranbleman de tè a pase, non. Bondye tèlman renmen Ayisyen, tranbleman de tè fin pase, li pa vle kite nou konsa, li ouvè pòt, li bay tps avèk de Ayisyen ki Ozetazini pou yo te kapab travay, pou yo te ka, paske anpil te, pou yo ka degaje yo nan peyi a. Donk, menm Bondye sa a, l ap toujou fè de bagay pou nou. Mwen envite w rete nan lapriyè. Rete nan pye Bondye, paske Bondye kapab. Ou menm ki gen tps, mwen envite w aji lafwa w. Aji lafwa w. Mwen priye nan non Jezi de Nazarèt. O non de Jezi de Nazarèt, menm si yo pa ta ka, yo pa t renouvle tps lan ankò, se pou gen papye nan peyi a. Mwen deklare nan non Jezi se pou gen papye nan peyi a. Mwen deklare se pou Bondye fè yon wout pou ou, pou l fè w gen papye Ozetazini pa pouvwa Sentespri a. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi Nazarèt, mwen envite w leve men w, mete men w sou, si se nan telefòn w ap gade nou, si se nan konpitè, nan kèlkeswa sa w ap gade nou an la, mwen envite w mete men w, mete men w nan ekran, ekran, nan moman sa. O non de Jezi Nazarèt, mwen deklare kote w mete pye w la, Bondye ba w l kòm eritaj. Mwen deklare yo p ap depòte w. Mwen deklare w ap gen papye Ozetazini. W ap gen papye Ozetazini o non de Jezi. Se pou Bondye fè wout pou ou. Se pou Bondye fè chemen pou ou. Tout dyab rasyal, tout baka, tout vye dyab ki te ka leve kontre ou pou pa ta gen rezidans, mwen mare yo, mwen chase yo, m deklare viktwa pou ou. Mwen deklare viktwa pou tout moun. O non de Jezi de Nazarèt, o non de Jezi Nazarèt, o non de Jezi Nazarèt, viktwa, viktwa pou kominote ayisyèn nan, viktwa o non de Jezi de Nazarèt, o non de Jezi, Senyè m mande w, se pral touche de congressmen, de moun pou kanpe, pou batay pou ayisyen, pou mande pou yo fè yon jan, apre 18 mwa sa, pou yo fè yon jan pou ayisyen, Senyè, m mande w pou fè sa, paske w kapab. Al touche de moun ki nan kongrès, de moun ki kote nan gouvènman an, Senyè, de moun ki ka kanpe pou pèp ayisyen, ki ka kanpe pou kominote ayisyèn nan, Senyè, ki kapab kanpe pou defann nou, Senyè, pou mande yon chanjman, pou mande, Senyè, pou yo fè yon jan pou pèp sa, pou yo fè yon jan pou ayisyen sa yo, pou yo pa depòte yo apre 18 mwa, pou gon bagay ki tonbe, pou gon lòt bagay, pou yon lòt viktwa. Viktwa, viktwa, viktwa pou kominote ayisyèn nan, o non de Jezi. M envite w, like videyo sa, share li avèk lòt moun, pataje l avèk lòt moun, pou menm onksyon sa kapab travèse moun sa yo, pou priyè a, pou mesaj la ka pase. Priye, priye, jene pou nou gen viktwa o non de Jezi. Ke Bondye beni.